Goumba a ki pase nan solino. Eske nou son jemde din sa? Mwen te di kem pes. Depi misyo rotoune la sou belè belè pap jaman pe. Lè m'pale se suivant informasyon kem genyen. Mwen kal din koman misyo onèk ki comme si malveillant criminel assassin vagabond comme si n'ego tellement fumé, tintin comme si bon sens pas parti. et ti soldats qui derrière o pi mal toujours moi va l'expliquer beau ça coup de balle fait mi la dans solino hier pour petit bon policier de la ville on que son 27e promotion des amis qui dit monsieur le marcelin vladimir jeune policier m'a gardé photo monsieur Ki ap ben nan san Jounen le pren bal la nan tet E gen plizio lot moun Ki viktib nan soli nou a ye Ki sak pase Met asemble tou Gen on 2-3 nek Ou bien on 2 ki tombe tou nan nek belè yo Dabre sa m tendi ate Asebandan Ki sak pase Le mal se konen sak genyen direktman, ki sak pase te fe genye de blozay nan soli nou. Esko konen an ba la pli, la pli ap ton bewi, kempes, n te di moun belè sa yo pat vle kouel, yo komanse wèl jodi ya. An pil moun sati yo komanse fwistre e yo bouke avèk kempes nan belè. Mishou an ik vini, An bal ap li ya, oui. mi se reyouni tout solda li yo. E bi mi se di ne gyo, e... Femoun Solino bayan le a blanche. <laughs> Tene biye sa map din la, oui. An bal ap li ya, Kempes, chev gang belè ya. Mi se reyouni solda yo. Mi se fin fe reyouni yo, ne gyo, bi li di tout ni di ne gyo. Faire tout nek, faire moun solino bayé en l'air blanche. Et puis sortant de là, tout soldat, le ou le ou pren et au camper motocyclette, au prend moto moto, etc. Et puis il est vide vider dans balles solino. En bas, on voit la pli capto, la pli tombe, oui. Monsieur, voye voyez tout moun solino sans pas gagner rien du tout. Tout le monde a posé la question, mais pour qui ça goûte ça

Se pren kontrol for nasyonal. Sa di misyo bezon pren kontrol. Solino e for nasyonal. Kounia pou negyo komanse mette presyon sa. Mette aksyon sa an ekzekisyon. Pwene ma pa la ven la. Souv lokal verifiye sa. <laughs> Kelke swa maschin. Kap pase san fil. For pe evar. Negyo mette presyon. ebe pos peyaj yo, kelke swa machin ka fe san fil, fwa ou peye. De pou vle pase san fil, fwa ou peye. Ekoute la sosyete, -si eske n ka fon peyi kon sa? Alos ke, tout le negyo pete kout bal, si polis e, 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 yo te vle, yo te ka keyi plujen neg, nan neg, misye yo. Pendan neg yo, pendan yo soli nou, Chate ka fon, on jan la fon eskal nan san fil pou empeshe sak de yo rentre. Ebi lot chate ap sene yo nan soli nou. Me pa gen, gen do a gen volonte tou pou pa rizou dan eh. Sa le di ke la sosyete nou pran, nou me le, e l person pa konen ki le nan sorti nan situasyon nou ye la. Ati donk yeswa, neg beleyo, kimpes yo envahi solino la yo fait des blousa dans solino sans pas de gaimer pas de gany la pli a tombé, kimpes seulement des soldats, soldat a fait moun solino ba en la blanche et puis sort en coup de balle fait micao ici politique jusqu'à imaginer parce que nous songe bay ça t'est répété dans kafoufeuille on t'a dit nèg yo on dit tête mais pour qui ça qui intérêt nèg grand vie n'a craser kafoufeuille comme ça si so, je me dis di non, lorsque vous font kidnapping dans cette ville-là, sous Delmar, Pétionville, vous deux possibilités pour arriver à a plus facilité dans la ville. C'est passer net sous route des dalles, c'est-à-dire, ça dépend de qui zone vous sorti directement. C'est passer zone l'église, pasteur Loucha mais on toujours là, Ebenezer, Traverser net, pour aller sortir. Zone ouest-l'énie, c'est pour aller net ou dédale. C'est une route qui est plus facile. Deuxième route-là, c'est à traverser zone y a l'alerte pour traverser première, deuxième, troisième avenue Boulos pour y voir à mon facilité. Eh bien, le fait que c'est toujours ton un handicap pour les yo Ils ont arrangé pour prendre le contrôle de Et je pense même pas à la boubelle, Eh ben le fait que, yo, yo ben, que t'as Neg solino. Toujours empêcher yo, de courir, monter, descendre avec les yo kidnapper. ont été kidnappés. Ils des gens pour nettoyer Solino, prendre contrôle du national, pour qu'ils puissent passer facilement à les kid, kidnapper. Parce que Pablo y a dit, nous, Belay, les tourners ont en espace. Côté Negui, c'est Al kidnapper les et puis faire escale sur Belay, fait temps pour qu'ils mènent les gens dans soit village ou bien dans la ville. Haiti difícil. Haiti difícil.